Brèf, e nou te kòmanse nan high school, nou te konn fè ti mizik a capella. E n ap fè ti mizik, se nou 5 lan. E jiskaprezan nou 5 lan bon zanmi, n ap kouri sou 14, 15 an bon zanmi. Se Nikes Charité, e Nick, e nou gen Amos Michel, e Gary, epi nou gen Mike ki Kanada mentnan. E nou 5 lan kòmanse konsa, men lè n rantre isit an 2001, nou rantre n al nan high school, ou konnen anglè nèg pa bon, e yo mete w nan ISOL, e black ameriken yo, ou wè kounye a la tout moun ap di yo fyè paske yo se ayisyen, drapo, bagay sa yo, lontan pa t konsa ditou. E lè n rive nan high school, men depi n ap li nan klas, y ap ri nou, bagay sa yo, men akoz yo, ou konnen depi w ayisyen ou toujou smart, man, you always, you so smart, moun yo kòmsi yo te skip nou 10th grade. So lè yo wè, 'cause you know, nou pote report card nou from Haiti, yo di, ah, nou pa sipoze nan tout bagay sa yo, we're gonna move you guys up. E fò m di w, man, e alepòk yo ban nou opòtinite pou n t al nan klas mizik oubyen pou n t al nan PE. PE an, pou moun ki pa konn sa k PE an, se klas kòmsi gym, bagay sa yo, pou al fè spò, bagay sa yo. Edikasyon fizik, wè. Egzakteman. E kounye a la, e bon, m te absan jou sa, epi nèg yo di m, nèg yo rele m apre lekòl, nèg yo di, yo, man, e se te Mike avèk, Mike alepòk, Mike di, monchè, yo chanje n klas, wi, e ou gen opsyon pou al nan PE oubyen nan mizik. M di, misye, nan kisa w ye? Misye di mizik. M di, ok, lage m nan mizik la tou. E kounye a la, nan klas mizik la, men nou kòmanse vrèman konsa la, e tout moun konn ap pran plezi sou nou, men. Onètman, depi nan lòt klas n ap li, y ap pran plezi sou nou. Men, e piti a piti, men, nou kòmanse vin ap chante. E Mister Nat, ki se pwofesè mizik nan FLHS, Florida High School, misye vrèman pran nou, men, misye ankadre nou. Se kòmsi se pitit misye nou te ye, men misye se yon nèg blan li ye, misye ankadre nou, e Bobby avèk Will, fò m di n, men, se yon bagay ekstraòdinè. Jiska prezan, si m la, si, e se pa menm nan mizik, si pa egzanp ou wè Nick ap fè sa l ap fè a tèt nou dwat, jan li an, se akoz de Mister Nat, paske misye pa t kite n al nan fè bagay vagabon, misye toujou ap veye nou lè n lekòl la, make sure ke homework nou on point, make sure we have A's. Konsa tou, misye vin ban nou responsablite. Chak vandredi, e wè ou gen chwa chak vandredi, chak vandredi pou n ka gen grade nan klas lan, fò n pèfòme mizik. So, misye vin mete nou nan gwoup ansanm, misye rele nou High Style. E m p ap ba w manti, men depi nou kòmanse nan bagay sa, men, se te ekstraòdinè, men. Nou kòmanse chante, n ap fè ti akapela, choudup, choubidup, doudup. Ti bagay sa, n ap fè bèl ti bagay, men. Kounye a la, li vin rive nan yon pwen nan high school lan, menm, te gon pep rally, n al chante im nasyonal lan, the national anthem. Oh, say can you see. Nou chante l pli ke pafè, m te ka di w, men. E menm kounye a, tout medam yo kounye a la, se ok, ti mesye sa yo, men, se bò kote n yo vle vin chill kounye a la. So, ti mesye black Ti mesye ISOL yo. Bon, ti mesye ISOL yo, vrèman. Kounye a, black ameriken yo te konn ap ban nou ti pwoblèm, ti dan di kounye a la, yo wè tout medam yo se sou nou yo kanpe kounye a la, tout nèg vin ban nou pas nou, kounye a, tout nèg vin cool avè nou. Se kòmsi nou te become like, you know, the cool kids in the block. Yeah, you're the cool kids. Exactly. Tout moun vin kòmanse vin chill avèk nou. E apre sa, men, nou al nan kolèj, e nan FAU an. E Nick te gen yon, bon, Nick te gen yon foli, Nick pa tèlman renmen bagay djaz ditou. Yon lè misye rele, misye di, yo, men, gon nèg k ap fè yon djaz la, misye ap envite m nan repetisyon. Si w pa fè anyen, pase. Nick se kòmsi se yon frè misye ye mwen. So, m di, pa gen pwoblèm. M al nan repetisyon an. Knockout. Exactement, knockout. So, nèg ap repete. M jis kanpe konsa, e nenpòt 4, 5 chantè te sipoze vini, 2 pase, nèg yo di, ah, mwen nèg sa yo, nèg yo ale, bagay sa yo. Brèf, e pandan m anndan m ap swiv, paske m pa t gen plan nan repetisyon. Kounye a, pandan nèg yo t ap jwe yon mizik kadans ki rele Malatchong, e Nick di, yo, men, Flav, pran mikwo a non, men, just, you know, freestyle sou mizik lan. M bagay, m fè 2 lead, m pa t menm konn fin konn tout mizik lan. E apre sa, nèg yo di, monchè, m p ap ba w manti, men m renmen stil lan, m renmen vwa a, gen travay ki pou fèt, men nou ka travay avèk sa. E nou fè yon sèl show sèlman. Yon grenn show n fè nan FAU an. E te gen mesye Gabriel yo ki te nan sal lan. Nou fè yon grenn show nan FAU an. Malerezman pou Knockout. Wi, djaz kraze. Djaz la tou kraze. Djaz la tou kraze. Nou pral tounen nan Gabel, m poko vle touche Gabel. Paske lè w rive nan Fort Lauderdale High School, nan ki ane w antre nan Fort Lauderdale High School? Monchè, m antre an 2001, si m pa twonpe m, 2001, 2002, m panse. Fò m di w, lè m antre, yo te mete m nan summer school. Ok, summer school lan se lekòl ou konnen pou vakans, bagay sa, m al ladan. M pa t gen anglè sou mwen ditou menm. E moun yo al fè. Kounye a, kòman w santi w nan anglè? Ou gen anpil anglè sou ou. Degaje, degaje. Kounye a m ameriken. Anglè w lou, anglè w lou kounye a. Lou. Fò m di w, man, e yo mete m nan yon klas. Nan klas moun yo mete m nan, fò m di n, mesye, se yon bagay crazy nèt. Yo mete m nan yon klas anglè, straight anglè nèt. Bon, moun yo pa konn si m pale kreyòl, si m pa pale anglè, whatever. So, tout sa pwofesè ap mande m, ou fè devwa w? Yes. E èske ou konprann bagay yo? Yes. Èske ou pa, so yes, yes m ap di, yes, yes m ap di. Lè m gade nan final report card la, se straight F. Yo ban m nenpòt. Yo fini avè w, se yes, yes, yes. Yes, ou ba, se yes, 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 yes. Èske ou bagay, yes. Èske ou fè devwa, e poutan m pa fè devwa, m pa konn sa y ap di m nan. Ou konnen, ap eseye m panse klere bagay sa. Sa rive anpil etidyan, bon, vwala, m byen kontan w di sa, sa rive anpil etidyan tou ke m kwè, bon, gen anpil, bon, sa fè nou pale kreyòl plis nan show sa, paske nou konnen ou menm ou gen anpil fanatik ki baze nan kominote ayisyèn nan, ke esperyans pa w k ap sèvi tankou degzanp pou yo menm, pou yo kab tou reprann chemen yo. Vwala, anvan ke w te antre nan Fort Lauderdale High School, èske w pa t ekspoze a mizik avan sa? Bon, fò m di w, wi, men, bon, wi, m te ka di w to a certain extent, to a certain extent. Papa w se te yon. Exactly, paske papa m se te yon mizisyen misye te ye, men m pa t vrèman leve avèk papa m. E paske fò m di w, men, papa m, ou konnen bon jèn jan, misye se yon batè, li te nan yon djaz Port-de-Paix ki rele Les Dragonnaires de Port-de-Paix. Fò m di w, men, m pa konn sa k te pase manman m. Manman m gen lè al nan yon bal, li wè jèn jan k ap jwe batri, misye ap depoze, fè ti chèlbè, lè sa w konnen se pantalon pye tanbou. Pantalon pye tanbou a. Pat elefan. Pat elefan, gwo bagay.